Kèt mesye, dat Terry mete m chita la li poko janm ka vini. Oh. E madan Christian? Sa l ap fè la? Ou konn sa madan Christian ap fè la, monchè? Misye rat fò mwen. Misye twò bon moun fò mwen. Fò mwen sa l ap fè a fò mwen. Wi. Madan blòdè. Ah! Sa ka voye. Fanmi. Jan malere sa bay kòb. Kounya la, e la l vin twonpe l. Hii! Bon, fò m di malere a sa e konn di m ti bwason lè m grangou. Oh! Hey! Fò m se rat. Bon, m al pot nouvèl la ale. Bon mesye bal yon kout fil pou mwen. Salut. Ey, e ou m te pral rele la wi. Oh. Konnen. A pye m vin la, sa fè m pran tout tan sa wi. Kisa? Kòman w ye? Ah nou la. Sa va byen. Nou jis poze nou ou menm. Nou la, m poze m sou. Kòman moun yo ye lòt bò a la? Ah ou konnen, e poutèt sa m vin la wi. Sa k pase menm? Ah ou konnen. Ay mwen w rele m san sès, tanzantan w di w bezwen m, ou bezwen m epi. E zanmi m ou ye avè w m ka konfye tout ti pawòl mwen, pa vre? Wè. M konnen w pa ka di m non, sa k pase w? M pap tèlman rete non, di m non, paske m pa ka vin kote w. Sa k pase? Ah ou konnen istwa cheri a menm. W ap pale de mennaj ou an? Wi, kiyès ankò ou konnen? Sa l fè w? M eseye bat malèz ansanm avèk li, anyen pa ka mache. Tout sa m fè kòmsi m retwouve m nan li, anyen pa ka mache. Alò, so, kòman, nan ki sans ou di sa, ban m di w, kisa w deside fè, e, lè w di w eseye, w eseye, nan ki sans ou eseye? So, sa vle di ke m. Ok. Kisa w pa renmen lakay li? Si sa l fè w? Kisa w pa renmen lakay li? Kisa l fè w? Jan l ap mennen kò l, m pa renmen l. So, jan l ye nan kay la, Lè w di jan l ap abiye, jan l ap abiye. Èske w konnen kòmsi abiye a se pa sa k pwoblèm nan? Pafwa nou menm, e nou toujou bat pou n eksplwate sa nèg la ap ban nou, men nou pa chèche ede moun nan tou nan yon sans. Èske w pa konnen kòmsi sa w di a se yon ti bagay ke ou te ka rezoud pou li? Pa egzanp, lè w gen yon moun ou wè ki ka viv avè w, ou vle viv a moun nan, fò w kreye yon fason pou li. Pa egzanp, ou wè li manke de, kòmsi nan abiman l, poukisa? Se pa pwoblèm kòb li genyen, se pa vre? Se pa pwoblèm kòb. Oh wow. Men kisa? Poukisa yon lè w pa pran, kòmsi ou ta di mari w, ou pran mari w, ou sòti avè l, epi ou jis di l, cheri, men ki abiman m vle w mete. Oubyen pandan l pral sòti, oubyen pandan l pral sòti, epi pandan l ap benyen nan douch lakay li, epi ou gentan al chèche rad pou li, epi ou di, cheri, men ki rad pou w mete. Sa se yon pa efò ou fè nan relasyon an. Genlè m pral aprann fè sa wi. Paske kòmsi, mwen menm konsèy m ka ba ou, m pa ka di w kite l. M pa ka di w kite l. Pase mwen menm, sèl de nèg ki lan vi w la, m pa ka di w gen anpil moun k ap chèche l. Ou konprann? Ya. Ban m di w byen. Sèl konsèy m ka ba w, ou konnen mwen menm m pa janm ba w move konsèy. Ok? So, m swete ou jere relasyon w byen. Paske kote w rive la, ou pa ka fè bak ankò. Ban m di w, ou ase gran pou konprann sa k pa ale nan yon relasyon epi pou w eseye jere sa ba ou. Si se yon bagay li fè, rele l, di l entèl sa w fè a pa bon. Ok? Jan w di pa rapò bagay abiman, sa pa ka fè w kite yon moun ki, kòmsi m ta di w moun nan se tout vi w, sa pa ka fè w kite l. Moun ou pral jwenn ki ka abiye a epi sa l ap fè pou ou, li pa ka ba ou l. Alò sa m ka di w byen, se jis, si w wè nèg la ap mal abiye, manyè, kòmsi lè l ap sòti, di men sa pou w mete cheri, di men sa m vle w mete. Oubyen pandan w sòti, lè w sòti ou jwenn yon mayo ki bèl, ou santi l ap fè l plezi, achte l pou li. Lè sa w ap fè kè l kontan, l ap ba w plis bagay toujou. W ap wè l anvi viv avè w plis. Ok? M swete w jere sa paske mwen m te di w m p ap tèlman rete. Men al panse sou sa m di w la pou w jere sa. Ok, m ap fè sa. Ok, paske kote w rive an, nèg la mete w chita, fò w respekte sa. Epi fò w bat pou sove, fò w bat pou sove lonè nèg la paske nèg la gentan fè twòp pou ou. Ok? Sa m di w fè a, jis fè l. Toujou jere l jan w kapab epi toujou lè w wè l vini ou wè l ta kouche di cheri al benyen non. Oubyen apre lè l fin benyen epi apre di cheri m met rad pou ou wi. W ap wè kijan l pral jere w. Kounya l ap jere w pi byen ke jan l te konn jere w la toujou. Pa kite l al jwenn yon lòt paske gen anpil lòt k ap tann li. Ok, m ap gad kòman m ap fè pou m ka renmen l. Anben, se pa plis pou renmen, se bat pou viv a moun nan alèz, se pa kijan w ka fè. Ou vle viv a moun nan, epi jere sa. Ok, mèsi pou konsèy wi. Ebyen. M ap pran l kòm leson. N ap pale tande. Ok, pa M a rele w pou di m kòman sa ye, tande cheri. Pa pwoblèm non, bro. Ok. Ok. Atan.